Mwen konnen prezidan ap rankontre ansanm avèk plizyè sektè, plizyè sansibilite anndan paleman an, li fè l deja. E yo di m ke prezidan an rankontre le chef de la majorité au Sénat. Deba a beaucoup plus profond que ça. Sa vle di ke chwazi yon premye minis, ratifye yon premye minis, ratifye yon politik jeneral de gouvèneman, se yon ti bagay tou piti ke l ye nan yon gwo bagay ke nou gen pou n fè anndan peyi an. Paske pwoblèm nan jounen jodi a, ann pa eseye sèlman ap reyaji sur le conjoncturel. Afè premye minis la, l ap regle kanmenm. Ce qui est important aujourd'hui, se nan ki kafou n ap kondwi peyi sa a pou les 5, pou les 10 prochaines années. E toutotan ke nou pa manyen le dossier de la souveraineté nationale, nou pa fikse le mandat de la MINUSTAH, nou pa konnen kisa nou pral fè ansanm avèk la CIRH, wè, nou pa konnen kòman nou pral ogmante asyèt fiskal nou pou nou vin de mwens an mwen asijeti a èd entènasyonal la. Nou pa poze le problème de la récession qui s'annonce au niveau mondial pou nou gade kòman nou menm, antanke Ayisyen, nou kapab pran desten nou an men. M panse ke si nou pa manyen kesyon yo konsa, n ap mete yon gouvèneman jodi a, kankou n abitye gen gouvèneman deja, pwoblèm yo ap toujou rete antye. M pa di ke li pa yon priyorite non. Mwen di w paralèlman, paske to ou ta peyi ap gen yon gouvèneman. Se pa jodi a l ap fèt, demen oubyen aprè demen. Men mete yon gouvèneman pou fè kwa? E depi tout o debi, se sa m te toujou di prezidan de la Repiblik la, n ap mete yon gouvèneman, oke, men quel est le programme, quel est le contenu?